Vwayaje avèk nou, Ayiti Brezil, Brezil Ayiti. Bonjou bonswa ayisyen ayisyèn patou atravè le mond map salye nou silvouplè abòne pa bliye vwayaje avèm ou pap regrèt ou pap pèdi lajan w ok e tout kote ou branche nap enfòme w ke tcheke nou ayiti brezil brezil ayiti azou vwayaje avè nou ou pap pèdi lajan w ou pap regrèt ok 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 anfòm anfòm yes sa. Viaja comigo. Ayisyen, Ayisyèn, patou atravè le mond antye, pa bliye, vwayaje avè m, ou p ap regrèt. Avèk yon kraze monnen, w ap achte biyè pou Brezil, Ayiti, Ayiti, Brezil. L'un des meilleurs agences. Vicius Adelson, zanmi nou, ki toujou disponib pou fasilite vwayaj nou sitou nan Amerik la. Premyèman, m vle felisite e salye zanmi nou yo Chili, Repiblik Dominikèn, Brezil, Lafrans, Etazini, ki toujou asiste nou e toujou ankouraje nou e nan fason yo kapab sitou nan kesyon de achte tikè pou fanmi, zanmi ki vle vwayaje. Plezi m se lefèt ke yon moun pa rekonèt mwen epi li fè m konfyans ke li achte tikè nan men m. Donk, paske nan lavi fòk yon moun toujou gon moun pou fè konfyans. Sèt, chaje vakabon toupatou, se pa paske se Ayisyen, ki ke se swa Brezilyen, Ameriken, Afriken, e dan le mond antye. Pwoblèm nan, se pwoblèm lòm, se pa pwoblèm peyi. Donk, m toujou di, eseye avè m, e se si ke ou p ap wont, ou p ap pèdi lajan w nan. E donk, m vle salye zanmi sa yo, e m vle di nou e davantaj, e nou mèt konfye davantaj, paske e m pa pran le plezi pou m jwe avèk lajan moun plis konsyans moun. Donk, jodi a la, nou retounen pou n enfòme w ke jiskaprezan, vwayaj yo, yo pa kanpe, y ap kontinye. Vwayaje avèk nou, Ayiti Brezil, Brezil Ayiti, se meyè chwa ou te ka fè, lajan w nan garanti, li nan bon men, li p ap pèdi.